Salut tout le monde, kòman nou ye? Jodi a m vini avèk yon tutorial pou nou, pou montre nou kòman pou nou fè lyrics pou kenenpòt mizik ke l te kapab ye a. Men jis avan, m ap mande nou sa, se abòne, like, pataje. Vrèman ke gen anpil tan nou pa wè m sou chanèl la, men pa bliye mwen la, mwen la, but mwen t ap pran yon ti poz, men lè gen bagay ke but m ta sipoze ban nou deja, men m te pran ti poz. But m panse ke n ap kontinye manch long, nou p ap kanpe. Ou menm se sa w gen pou fè, abòne, like, pataje, envite yon fanmi vin fè pati fanmi kay la, epi n al travay. Pou n kòmanse, n ap klike sou CapCut, ki se aplikasyon m anlè a. N ap klike sou nouvo pwojè. Lè n rive nan nouvo pwojè, n ap chwazi videyo nou gen pou n travay sou li a, nou klike sou li. L ap parèt konsa. W ap gade anba adwat telefòn nan, w ap wè kote l make ajouter, w ap klike sou ajouter. Lè w rive sou ajouter, silteplè, avan w travay, toujou fè sa. Pran tan w, pran san w pou w kapab li videyo a. Ou li, w ap li videyo a. Mizik sa, e videyo sa se yon videyo yon dam fè sou TikTok la ansanm avèk yon mizik 69. Kounye a mwen menm, m chwazi pran mizik sa, bout ti bout videyo sa, m te gen sou telefòn mwen, but se yon mizik ke m renmen anpil, pou m kapab fè videyo a. Ou wè lè w rive la kounye a la, lè w rive la, kisa w gen pou fè? Ou fin mete, sa vle di, w ap fè lyrics mizik lan, ou mete afè w nan pozisyon sa konsa. W ap prale w klike anba kote w wè k make tèks lan. Lè w fin klike la kote w wè k make tèks lan, w ap avanse sa, w ap prale chèche kote w wè k make pawòl otomatik. W ap klike sou pawòl otomatik. Lè w rive sou pawòl otomatik konsa, ou wè kote pa m nan make espanyòl, anlè kote w wè k make de la vidéo a, nan ti kazye sa w ap wè make espanyòl. Si pa w la nan lòt lang, w ap klike sou li, w ap chwazi lang pou w mete l la. Men pa m nan gentan an espanyòl, m ap kite l konsa. Kounye a, kisa m gen pou m fè la? Kounye a la, m ap al klike anba kote k make demare a. M ap klike sou demare, w ap wè anlè a, w ap wè make création des paroles. La, l ap kreye pawòl yo. Aprè sa, w pral wè pawòl yo parèt anba videyo a, anba a la kote w wè m ap mache menm nan. Ou wè la tout pawòl yo vin parèt la. Kounye a la, kisa m pral fè? Kounye a, m pral replay videyo a, w ap wè pawòl yo ap parèt. Ou wè? Gade nan videyo a, w ap wè pawòl yo ap parèt. Ou wè, kounye a la, kisa m gen pou m fè? Si m vle mwen menm, kounye a la, m pral bay ekriti yo yon lòt fòm. Pandan m pral bay ekriti yo yon lòt fòm nan, m ka klike sou stil. Ok, sa se stil. M ap bay yo yon lòt fòm. Mwen menm, m ap chwazi bay fòm sa. M ka ba yo yon ti zoom. Tande, m ka ba yo yon ti zoom. Sa m chwazi, m ba yo yon lòt fòm. Sa se mwen menm k ap ba yo yon lòt fòm. Tande, mwen menm k ap bay lyrics la yon lòt fòm. M ap chache stil. Sa vle di se ou menm ki pou aranje afè w. Byen pran san w. Nou pa prese nou menm. Ok, nou pa prese. So, si nèt mwen pa twò rapid, bon m kite l konsa. Ok, m ap al chwazi, m pran lòt pati sa. Wè, m gentan fè l. Byen pran san w pou fè l. Ou gen, m bay yon lòt koulè. W ap wè. Wè, sa vle di la, m gentan fè lyrics mizik mwen. Aprè lè m fin fè lyrics mizik mwen konsa, m ap gade anlè, m ap wè yon ti flèch ki di m gade anlè, epi m ap nèk mwen klike sou ti flèch la. Baw! Epi la, m rapid vit, gade m ekspòte videyo m, epi kounye a la m pral travay. Kounye a m pral travay, jis avan gon grenn bagay pou fè. Ou konn kisa l ye? Abòne, like, kòmante. Se sèl sa ki pi enpòtan pou nou. Se la w ka ede nou. Pa bliye n ap pote plis bagay pou ou.